Ansyen prezidan Etazini Donald Trump fè kòmantè sou sitiyasyon migran ayisyen yo pandan yon entèvyou li bay pwogram Hannity a sou rezo televizyon ameriken Fox News. Nan entèvyou a ke li fè pa telefòn, Prezidan Trump deklare nan moman kote plizyè santèn milye Ayisyen ap eseye antre Ozetazini, fòk moun konnen ke Ayiti gen yon pwoblèm sida. Misye di, ou konnen gen yon lòt bagay moun pa janm pale. Gen dè santèn milye moun k ap antre Ozetazini soti Ayiti. Ayiti gen yon gwo pwoblèm ak sida. Sida se yon lòt dimansyon. Sida se yon gwo pwoblèm. Donk dè santèn milye moun ap antre nan peyi a, e si nou gade estatistik yo, e si nou gade sa k ap pase Ayiti kounye a, yon gwo pwoblèm sida, anpil nan moun sa yo pwobableman genyen sida, e y ap antre nan peyi nou, e nou pa fè anyen pou anpeche sa. Nou kite nenpòt ki moun antre lakay nou. Prezidan Joe Biden pran pozisyon fèm pou l depòte pifò Ayisyen ki travèse fwontyè peyi a ilegalman anba yon lwa ki rele Tit 42, ke Lèzetazini te mete an aplikasyon pandan administrasyon Prezidan Trump la. Lwa sa a gen rapò avèk sante piblik. Yon wo responsab Etazini di nou ke gen kèk moun tankou fanm ansent avèk moun ki pi vilnerab yo ke Etazini deside pèmèt antre nan peyi a, men majorite moun li ranmase sou fwontyè a pa jwenn aksè sa a. Se dezyèm fwa Prezidan Trump fè kòmantè sou Ayisyen ki soulve gwo pale anpil. N ap raple ke nan mwa janvye 2018, Prezidan Trump te dekri Ayiti avèk peyi afriken yo kòm peyi latrin pandan yon rankont avèk yon gwoup senatè demokrat ak repibliken nan Mezon Blanch la. Ayisyen Ozetazini, ann Ayiti ak toupatou nan lemond te pran lari pou pwoteste kont kòmantè sa yo. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington.